Bonjou bonswa tout moun, nou konn non an deja, se Bob Medjo! Premye fwa nap fè yon emisyon epi yo gentan konn non an deja. Kijan yo poko konnen m nan? Mizisyen machann pate, ze a fig, aleken nan kapital la fin konnen m. Yo konn bliye moun ki dwe. Antouka, m sou kè m. Kè se bò goch wi. Bon ou pa menm konn kote kè w ye epi w panse w pral peye. Machann yo mele. Ou konprann monchè, se paske kè m gwo ki fè m touche nenpòt pati nan pwatrin mwen. Oh, nou bliye w wi. Sa w vin fè la ankò? Se enjenyè Maya wi, patnè nou te rankontre nan car wash la. Mwen se Wilbitch. Aktyèlman la n ap swiv emisyon peyi a ki se Dan an pouri. Nou avèk zanmi nou la, se yon zanmi m genyen pèsonèlman depi 12 an. Se envite espesyal nou genyen jodi a. Bon, enjenyè Maya, di piblik lan kiyès ou ye an kèlke mo. Tou di l deja, m se enjenyè, apre sa m pa vin rakonte vi prive m la. Epi piblik la pa te envite m nan emisyon. Enje, ou pa bezwen fache, se jis yon prezantasyon. Pa vin poze m kesyon difisil la non. Pa enkyete w monchè, nou pa pral mande w laj ou. N ap mande piblik lan pou li eskize nou de fèt ke kamera pa fin nòmal, se nan telefòn n ap jere sa la. Maximo, kameramann peyi a! Sitasyon jodi an Wilbitch. Celui qui veut atteindre un objectif lointain doit faire de petits pas. Saul Bellow. Se la nou pral pran premye poz nou, n ap tounen talè. Bonjou bonswa tout moun, apati 14 out 2020, chak vandredi depi l fè 7 è nan aswè, branche chanèl YouTube Extrapic la kote Bob Medjo ak Wilbitch ap prezante nou Dan pouri. Nou ta renmen konnen kisa ki dan pouri a? Ebyen, al gad sou chanèl YouTube Extrapic la, epi sonje abòne ak chanèl la pou pa pèdi youn nan emisyon nou yo. Repriz yo ap fèt chak dimanch a 7 è nan aswè sou paj Facebook Extrapic ak Instagram sou Extrapic 19. Apa misye ap bwè tout dlo a? Se 2 sèlman nou te achte, si l fini, ou mèt mouri swaf dlo ap fini emisyon an. Poukisa w chwazi jeni sivil? Se te rèv mwen depi nan vant manman m. Konbyen konstriksyon ou fè deja? M fè 140, san n pa bliye de ti kontra n jwenn. Ann pran pa egzanp 25 sa. Apre sa travay fè kay pa gen kòb ankò. Sa k koz sa menm? Kay yo vin modènize, yo pa gen plafonye, miltipriz, plonbye, elektrisite ap plenyen paske yo pa jwenn djòb twalèt ijyenik, pase tiyo. Nou manke klè. Bon, pa gen kouran, pa gen dlo, sa yo pral pase nan PVC sa yo? E vre, e sa k fè madan Enkli di se lapli ki responsab dlo ann Ayiti a? Kòm anpil moun gen pano, se solèy la ki responsab kouran kounya? Ki pwojè ou gen pou zòn ou an oubyen pou Ayiti menm enjenyè Maya? Pwojè m genyen, se pa pwojè zòn, ni pwojè yon ti pati. Se pwojè tout Ayiti. Sa l ye menm, se, se. An, oke, oke, m wè sa w di an. Gwo pwojè, gwo pwojè. Oke, oke. Sa l di a se sa wi Bob. Oo, gen avni. Avan nou pran dezyèm poz lan pou nou fè plas ak kesyon piblik lan, n ap poze w yon dènye kesyon. Kijan w wè avni ti jèn sa yo k ap vini nan jeni sivil la? Trè bèl kesyon! M ap ba yo yon konsèy e ki trè enpòtan paske l ap itil yo anpil, anpil pou avni yo. Se pou yo kenbe fòmil matematik yo di, di, di. Paske pa gen ni de, ni twa chemen, se pwofesè matematik y ap devni. N ap retounen apre poz la. Bonjou bonswa tout moun, apati 14 out 2020, chak vandredi depi l fè 7 è nan aswè, branche chanèl YouTube Extrapic la kote Bob Medjo ak Wilbitch ap prezante nou Dan pouri. Nou ta renmen konnen kisa ki dan pouri a? Ebyen, al gad sou chanèl YouTube Extrapic la, epi sonje abòne ak chanèl la pou pa pèdi youn nan emisyon nou yo. Repriz yo ap fèt chak dimanch a 7 è nan aswè sou paj Facebook Extrapic ak Instagram sou Extrapic 19. Nou retounen apre poz la, nou pral pase ak 5 kesyon piblik la, apre sa pou nou pran konsèy enjenyè a sou pridans pou nou pran nan lwe kay san twalèt. Men avan sa, fòk enjenyè a ta di nou omwen kijan li ka jere dan blòk estidyo a pou nou. Bon, jan m wè estidyo sa ye la, kraze l al refè l yon lòt kote, paske m wè blòk yo byen boude nan mi an la. Mèsi wi enjenyè pou ide pouri sa. Bon, ann pati pou premye kesyon nou. Ann pati non Maximo. Enjenyè Maya, kòm se konsa mwen tande yo rele w, kilè w ap pote rès devwa dezyèm ane a? Kesyon misye a san fondman. Ann pran kesyon serye. Ann ale non Maximo. M ap gade emisyon an Dèlma, m felisite nou pou emisyon Dan Pouri an. Kesyon pa m pou enjenyè a, se konbyen tan ou genyen nan domèn nan? M salye tout moun Dèlma, m ap non radyològ. W ap pale anpil pa w! Depi 2014 m ap frape, sa vle di m gen 5 an nan domèn nan. Non Enje, ou fè erè. De 2014 a 2020, sa fè 6 zan wi. An, ou kontwole 2020 an pou yon ane? Men zafè w. Maximo. M branche nou Kafou. Kesyon pa m nan se ki kote 25 sad yo ye? N ap salye tout moun Kafou yo. N ap salye Sendy Snob ki gen espwa grandi toujou. Blakawout o o! Ki emisyon grapyay sa mesye? Enje, ban m 10 goud sou ou non pou m ba Maximo pou yon balèn 2 a pou n fini emisyon an. M pa gen anyen. Menm telefòn mwen pa gen aplikasyon balèn sou li mesye. Sa n ap fè menm Wilbert? Ebyen, ann fini emisyon an la. Mesye, degaje nou fini paske biwo a sanble gen pinèz. Ou ta di sa nan zòrèy nou menn. Menm nan fè nwa tèt misye long wi. Ou pa wè sa Bob? Tèt misye egzajere vre. Fò nou achte plak ak 100 balèn wi paske mayengwen ap fini avè m. N ap di yon gran mèsi ak piblik la. Nou pwomèt nou ke sa p ap repwodui ankò. Se la nou mete yon fen ak emisyon nou pou jodi an, ki se Dan Pouri. Nou te avèk Bob Medjo. Real Bitch. Epi enjenyè a genlè gentan ale, pase m pa wè l di anyen.